Bonjou tout moun. M swete nou anfòm. Sa rive souvan lè y ap pale de zafè ensekirite a pou yo di ke se pwoblèm povrete ak inegalite sosyal ki lakòz li. Nan sans sa a, fason pou ou ta derasine li vre se mennen politik pou relanse ekonomi an ak konbat povrete. Poutan, lè nou ap gade dènye rapò sou eta ekonomi peyi an ke IHSI pibliye pou ane 2025 lan, li montre nou yon reyalite ki pi konplèks e menm pi grav. M ap montre nou 2 graf pou m eksplike nou sa m vle di a. Premye an se to kwasans richès peyi an. Sa vle di a ki vitès li gwosi oubyen vin pi piti depi 2019. Si ou gade li la, w ap wè li anba zewo depi ane 2019. Ayiti sou setyèm ane kote richès li ap vin pi piti. Pou m site rapò IHSI an, nou pèdi 16 pousan richès nou sou peryòd sa a, e sa se yon gwo pèt li ye. Tout sektè yo nèt an bès, agrikilti, endistri ak sèvis yo. Malgre pou ane an envestisman Leta yo te ogmante e ke nou te resevwa plis transfè. Konsekans yo terib paske kantite moun ki pa ka manje yo pase de 2,3 a 5,7 milyon de 2018 a 2025. Dezyèm nan se yon graf ki montre ogmantasyon pri yo, sa yo rele enflasyon an ak to chanj dola ameriken an. Graf sa a enpòtan paske yon bon pati nan sa nou konsome sòti aletranje. Sa vle di pri yo ann Ayiti sansib anpil a varyasyon to chanj yo. Ò, sa nou remake, sè ke pandan ke to chanj lan te stab pou ane an, pri yo yo menm kontinye ap monte. Sa montre ke nou pa devan yon ka ke teyori ekonomik òdinè yo ka eksplike. E sa ki koze katastwòf sa a, jan rapò a di li, se gang yo. Pou m ka fè li senp pou nou, gang yo aji tankou se yon parazit ki te nan kò yon moun. Li deranje òganis lan de 2 fason. Premyèman, li deranje sikilasyon nitriman yo nan kò a. Nou konn ki kantite wout ki bloke, ayewopò Pòtoprens ki fèmen pou vòl entènasyonal, destriksyon chan diri nan Latibonit ak tout konsekans ke sa genyen. Dezyèmman, kòm parazit lan vivan e ke li dwe manje tou, li nouri li de nitriman ki nan kò a ankò. Gang yo pa pwodui anyen, men yo pran taks sou pwodiksyon peyi a san gade dèyè. Gen donk 2 gwo leson nou ka tire nan sa. Premyèman, sè ke si m kenbe analoji parazit lan, si malad lan pa jwenn tretman pou detwi parazit lan, enben l ap fini pa mouri tou. Sa vle di gang yo jodi a se yon menas pou egzistans peyi an menm. Dezyèmman, konbat gang yo jodi an se sèl vre politik pou relanse ekonomi peyi a. An dotre tèm, konbat gang yo vin yon politik ekonomik apa antyè. Sonje ke Ayiti se yon ekonomi kapitalis, fondasyon ekonomi kapitalis se pou sektè prive ka posede mwayen pwodiksyon. Ò, pou kantite moun ki bije kite kay yo poutèt gang, sa montre aklè ke Leta ayisyen pa ka garanti bagay konsa. Donk, lè otorite yo ap pale, yo pral travay pou anplwa ak kwasans ekonomik, olye pou yo ap di nou men ki plan envestisman ak lòt gwo mo sa yo, se pou yo di nou pito kijan yo konte fè pou reprann teritwa ki nan men bandi yo. Men kijan nou fè rive nan sitiyasyon sa a menm? Nou va wè sa nan pwochen videyo a.